Bonswa, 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 JR, kòman n ye, kòman n ye? Bonswa, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? M espere nou anfòm, moun aje. So, jodi a m vin fè yon ti pale avèk nou, tou piti. M pap twò ret anpil non. E m voye yon salitasyon pou chak grenn nèg ki fè pati gwoup AG a, tout moun ki fè pati staff la. M voye salye nou. Nou tout nèt. An jeneral. So, m konnen m te manke nou, konsa tou nou menm tou nou te manke m. So, ti moute m fè a la, m pral fè ti pale avèk nou. Nenpòt fanatik ki ta bezwen pale avè m, ki nan box mwen, ki gen nimewo m, so, ou ka rele m. So, pou pale avèk mwen. M pral lage link la sou nan gwoup la. Moun ki gen nimewo m nan, nou ka gen dwa rele m, ou konprann? Nou ka rele m. Apre sa, mwen a chak fwa, men, n ap mande pou mwen anba videyo m yo. E pa n pa renmn sou AG a. So, ou konnen nou poze. Menm si nou pa wè m, m la, m la. M poze tèt frèt fanatik yo. Nou konprann? M jis poze pou m pale avèk nou. Nou konprann? Anpil chapo ba pou ou. Ou konnen, m la, m la, m poze tèt frèt. Bon ba yo. N ap valide pou nou wè. So, bon. Ban m pale avèk nou. Eskize m wi fanatik yo. Yeah. So nou konn ba yo deja. Bon. M espere se So sa se fanatik k ap rele. Yo. Sa k gen la baz? Ah, nou anfòm wi. Kòman bagay yo ye? Ah, bon, nou anfòm wi la. Bon, mwen, m ap swiv nou, m ap swiv nou, ah, kòm Ayiti m ye, m se yon gran fan ke m ye tou, Ayiti tou, ke m ap swiv nou, ke m manke wè travay yo tou, m pa konnen kòman travay yo ye, paske gon pil moun ke m remake tou, m pa jwenn sou plato a tou menm, m pa konnen kòman nou kanpe travay la oubyen di m nou, paske mwen menm, dèfwa tou mwen pou m dòmi tou, nou menm pou m gade, pou m alèz, m pa konnen kijan sa ye, paske mwen menm, nou pa gen moun pa wè m pa wè louko, M pa wè yon pakèt moun, m pa konnen, gen moun m pa wè, m pa konnen. Kounya se ou k ap di m kounya kijan sa ye, m pa konnen kijan sa ye. Yo, ou konn bagay yo men. So nou poze, but sa vrèman fè m plezi men, dèske ou di se yon bon fan AGO ye men. So sa vrèman fè m plezi men. Men pou Louko, ou konn bagay yo deja men. Louko poze, men ou gen pou wè Louko ye men. Mwen menm, gwoup la se yon gwoup kòmsi m pasyone de li menm anpil, men se yon gwoup kòmsi m swiv li anpil, m renmen lè jèn ap fè efò, ou konprann. Ou konprann, mwen Ayiti, men mwen m pa vrèman kòmsi se entènèt la ki fè m konnen nou tou prè, men m pa vrèman kòmsi kore konèt nou vrèman non, men travay la rive sou mwen, m swiv travay la, m swiv li, men travay la bon, men kontinye travay la paske m gen kèk tan m pa wè nou la sou rezo yo, kòman sa ye? Ou konn bagay yo men, tout bagay poze baz mwen, tout bagay poze men. Men, ki bò w rete menm? Mwen m Senmak Ayiti m ye, Senmak Ayiti. Senmak Ayiti nan ki blòk? Site Letwa. Ok, ok, ok men. Yo bro, sa fè m plezi papa. But, m pa fin twò konnen w byen byen tou non men. So men m wè, so m lage bagay la nan gwoup la m wè w jis rele men. Monchè, mwen menm tou vrèman tou mwen m pa vrèman kòmsi rekonèt ou non, m pa òde avèk rezo yo, kòmsi m vin rekonèt ou tankou ou vin tankou se yon frè pou mwen tou, kòmsi ou vin tankou se yon konseye pou mwen tou, paske m swiv ou anpil, wè sa m di w la. Travay la rive sou mwen anpil tou, sou li m renmen travay la tou. E m renmen lè jèn ap fè efò tou. Ok, ok, bro, men sa fè m plezi, baz. Men m wè w site non Louko la, but men ou konn wè Louko, ou konn, kisa w fè menm? Poukisa w jis mande m pou Louko? Paske m renmen jan misye act lè l ap jwe tou, m renmen tout ekip la tou, m renmen lè jan nou travay, m renmen travay la. But m renmen misye, m renmen jan misye jwe wòl li yo. Pèsonaj li entèprete a tou, e m renmen tou lè l ap jwe tou. But m renmen sa, m renmen travay la tou. Anfèt, m renmen travay la, anfèt, m renmen gwoup la tou. Ok, so, men, èske m ka poze w kèk kesyon, men? Paske gen fanatik k ap tande w la, men. Wi, wi, m la, m ap swiv. So, ki aksyon ou renmen, men, lè Louko fè? Kisa w te vin dekouvri de Louko tou ou renmen, men? Ah, misye se yon nèg tou, kòm, misye, lè w te prete lajan nan men misye a. So. Lè w te prete lajan nan men misye a. Se li menm, aksyon sa vrèman rive sou mwen, m tou dekouvri Louko Nice. Ok, ok. Se enpòtan, wi, papa. Wi, wi, wi. Se sa k te fè w dekouvri misye? Se sa k fè m dekouvri misye, epi tou m vin dekouvri tout gwoup la an jeneral tou. Ok, ok, men. Monchè, men, ou p ap salye kèk lòt moun tou, non, men. Ou pa gen lòt moun ou ka pale de yo, non? Medam yo tou, m voye salye medam yo tou. Medam yo, jan yo jwe tou, m voye salye yo tou. Anfèt, se gwoup la an jeneral ke m voye salye tou. E m salye tout moun k ap tande m jodi a la, k ap tande m jodi a tou. M salye tout. M salye tout moun nèt, tout ekip la nèt, tout staff la. Menm si m pa vrèman wè travay yo, men m toujou ret pasyan, kòmsi m ap tann travay yo mwen menm. Ok, ok, men. So, sa se enpòtan, papa. Se enpòtan, bro. Sa vrèman fè m plezi, men. Dèske, men. So, mwen jis lage bagay pou rele, pou ba avi pa w, men. Men kisa w ka voye bay Louko menm? Ki mesaj ou ka voye bay Louko? M ap fè misye konnen ke m renmen l tou, m renmen travay la tou, m renmen misye, m renmen pèsonaj li entèprete a lè l ap jwe a tou, ke m ta renmen kòmsi pou m rejwenn li ankò paske m gen kèk tan la m pa jwenn misye ankò, kòmsi m ta rejwenn ekip la anfèt an jeneral paske m renmen travay, travay la rive sou mwen, li rive sou tout moun nèt bò lakay mwen paske m toujou mwen, depi m dekouvri yon bagay m pa dekouvri sèlman pou kont mwen, m dekouvri yon pakèt lòt moun dèyè m. Ok, ok, men. So, sa vrèman, men, baz, m bliye, men, depi talè pou m te mande, men, kòman w rele, men. So, m pa t gentan mande w. Chè, m rele Kemagè, but, m rele Kemagè, but, m gran fan gwoup la ke m ye tou. Kemagè. Ok, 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 men. Se enpòtan, men, ou pa gen ti non atis, nenpòt bagay, oubyen ou ka gen dwa voye yon moun al follow, men. But, li kapab di, sou IG, but, w ap follow m sou MJ ankò, MJ ankò, w ap salye m, w ap follow m souple. Eskize mwen pou jan m fè emisyon an, but w ap salye m sou IG, sou IG w ap ka follow m. Ou konprann? Sou IG se MJ ankò, MJ a, MJ M tirè G A Y officiel. Ok, ok, se enpòtan baz mwen. So, la men nou sou AGA baz. So, kòm m te di men m t ap live. Mwen jis lage senpman epi so, m jwenn ou baz. Sa vrèman fè m plezi men. M kontan sa men. Yo, bout felisitasyon patnè m men. So, kòm mwen, m pa konnen si gen lòt moun men ki ka rele m, paske m wè gen moun mwen k ap bipe apèn a telefòn mwen an. So, èske ou ka bay tout avi de moun kòmsi ou renmen lè y ap jwe nan staff la? So, èske ou vle m ba w non yo oubyen kwa ke? M konn non yo wi, men m ka pa rechape m non yo, kòmsi m renmen lè tout moun ap jwe nèt. Nan sans sa, m pa rasis, m renmen tout moun nèt, m renmen tout ekip la nèt, paske se ansanm nou pi fò. Ou konprann, lè w pou kò w, lè w de grenn moun sa yo pa pi fò, se ansanm nou pi fò, ou konprann. Ok, ok. Pa ban m kèk moun ke m salye l tou, pa ban m kèk non moun ke m pre salye. So, bon, mwen, staff la gen Lucas, ki sou non Lilik, patnè ki te jwe wòl nèg levanjil la. M salye l, di misye m pre salye l. Yeah, kòm ou gen nan salye Louko deja, nou gen Ana Laura, ki se Janiz. M pre salye l tou, m pre salye l tou. Yon gwo salitasyon pou li. Yeah bro, nou gen Frè Efèz ki se Blaya. Efèz Pierre. Se yon bèl aktè tou. M salye misye. Yeah, so, kiyès ankò? So, gen fanm dezòd la, ki se Fedna. So, m pa sonje sinyati l. Yon bèl aktris wi man, yon bèl aktris. Yeah, man. So, anfèt, man, gen Se Nou tou. Anfèt, sa... M salye yo, m salye yo, m di yo, m voye salye yo, salitasyon pou chak grenn moun sa yo ke ou site non pa m nan. Yeah, so, bon, m panse ke men si m kòmanse site non la, men m ka site nenpòt. Gen, bon, m ka ba w non sèlman depi w voye salitasyon ba moun yo. Gen Mark Love, gen, so, gen Bernard. Wi, m salye tout moun an jeneral nèt. Yeah, gen Djou, gen Sondji, gen tout moun. M salye tout moun, tout moun. Tout moun ou site non ban m yo la, m salye tout an jeneral. Tout moun anfen. Nèg a pa tout staff la, tout ekip la anfen, m salye tout. Gwo salitasyon pou yo. Ok, bro. M renmen travay la menm, te fokis. Te fokis sou rèv la. Se m renmen jèn k ap fè efò, m renmen ekip la an jeneral tou. M se yon gran fan ekip la tou. M renmen tout staff la nèt. Ben ok baz men yo, sa vrèman fè m plezi baz, kòm ou kalifye l deja men, so gen anpil moun ki pral dekouvri kounya men, so gen nou gen fan ki avèk nou, ki toujou konekte avèk nou, menm si yo pa wè nou baz. Menm si nou pa wè m, menm si nou pa wè Louko, menm si nou pa wè tout moun, men so nou la, nou poze, ou konnen gen kèk bagay so n ap jere, se sa k fè so ou pa, moun yo pa wè nou. Men jodi a. Wi, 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 preparasyon avan tou, paske preparasyon toujou, fò w prepare avan w pare tèt ou. Fò toujou fè yon pakèt tan pou w ap travay sou tèt ou. Yeah. Apre sa pou w vin bay pèp plezi, pou w bay fan yo plezi. Yeah bro, se enpòtan man. So, sa vrèman fè m plezi baz, dèske ou bay tout avi pa w man, men kiyès ou renmen lè l ap jwe. So, Louko, yo voye mesaj pou ou wi. Ase m te dwe w kòb la, ou leve diskisyon avè m. M pa di w m p ap peye w kòb ou a, ou vin kenbe m. Ou kenbe kòlèt mwen menm. So, m renmen sa, m renmen. Louko, se sa k te fè men. Ki jan non rele ankò baz? M pa echape non men. Mwen, non fanmi an men, se Kimagè, non manman papa m nan, men non atis mwen, m se yon ti jèn atis k ap fè efò, se MJ ankò. MJ sou IG. MJ ankò. Ok, MJ ankò, Kimagè, so, Louko, Kimagè ou MJ ankò, voye mesaj pou ou. Ou konprann, li voye mesaj bay tout staff la nèt, an jeneralman, men. Ben, bro, sa fè m plezi, men. So, m te kontan, men, avèk ou, men, preske, men, m pa p twò rete twòp, twòp, non, men. Paske m te jis vle fè moun yo wè yon rezon, epi, baz, m kontan tande w, men. Ya, men, ankò, ankò pataje, ankò mwen t ap remèsye nou tou kòmsi ke nou ban m lapawòl jodi a. M remèsye nou pou travay la, just fokis sou travay la, epi vanse. Ya baz, ou mèt poze men, so ou mèt poze baz. Tout bagay ok, wè, jodi a la, nou gen lontan nou pa wè m, nou gen konbyen mwa la nou pa wè m, m di so jodi a fò m fè nou wè m kanmenm jodi a. Men kanmenm m fè tout mwayen posib vre m fè nou wè m. Ya, ya, m renmen sa, bon travay la, anfèt, kanpe dèyè do nou, kanpe dèyè do nou, kanpe avè nou. Ya baz, se enpòtan. Monchè men, m kontan tande w men bon m pa konnen si m ka gon yon lòt moun ankò so ki ka rele. Paske mwen gen plizyè moun la k ap rele sou telefòn nan men but m pa konnen. Ebyen, fè plas sa, fè plas sa pou lòt moun yo, paske m te kontan, m te kontan ke m pale avè w tou, an jeneral. Ben ok. Antouka, tou anpil respè pou ou tou, la se maestro, maestro Bòkè, anpil respè pou ou, pa gen pwoblèm. Pa tande sa w di a non baz. Ankò, ankò m te kontan ke m te patisipe tou, m te ban espas la jodi a pou m te pale, m kontan avè nou. Ok. Kontinye travay la, epi travay sa k ap epi n ap gen rezilta kanmenm. Pase fò kòmanse, fò kòmanse avan, apre sa tout lòt bagay yo ap vini. Fò kòmanse avan epi tout lòt bagay yo ap vini. Men lè w chita ou pa vrèman bon, lè w pa travay, ou p ap jwenn anyen travay, chita pa ba anyen travay, rezilta kanmenm. Ok, ok men. So, mwen m vin manke tande w kounya mwen gen van men. Ou konnen e kote nou ye a, ou konnen Ayiti li menm se konsa, kote nou ye a. Ah, ok, ok men, se enpòtan bro. Ebyen, monchè men, pa chalè non baz. So, m te kontan tande w men. Kote nou ye a, nou pa vrèman yon peyi, kòm se yon peyi twopikal, wi, men se yon peyi twopikal. Ya baz, m te kontan tande w men, paske m wè gon lòt moun ankò k ap rele m men. So, anpil felisitasyon pou ou wi baz. Ya, m felisite w tou, mèsi. Ok baz, respè pou ou men. Ok baz. Ya, jan nou sot wè a la, nou sot tande so fanatik sa k sot rele a la, but mwen gen plizyè fanatik ki t ap rele m tou, but. Ou konprann? Bon, sa se yon lòt ankò. Kiyès sa? Alo? Yo, poze wi baz. Sa k gen menm blaya? Ah, ou konn bagay yo. M anlè. Wè misye byen pale? Sa k gen menm papa? Ah, ou konn ba yo men nèg poze, nèg ap prepare. Yeah, men apre sa kòman fanmi yo ye menm? Ah, ou konn ba yo nouvo news. Paske yon fòkè pa yon jwèt. Ah monchè, menm menm. Wap bay yon sipriz wi. Ah monchè, pa pale. So, ou konnen moun yo pa wè m bèl moman. M vin fè, m vin jis pase pou moun, fè moun yo wè m. Non se enpòtan wi frè. Yeah man. Apre sa men, kòman bagay yo, kijan wap frape menm? Ou kanpe? Bon, nap frape, nap frape di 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 an Florid la la. Ou konn bagay yo. Pa gen le chwa non. Yeah, so, m pa konnen, ou kanpe oubyen ou toujou kontinye a la bra? M toujou kontinye. Ah, ok. Men, wa voye nouvo news yo pou mwen. Fò n kontre. Yeah, nou pap nwi. Yeah, fò nou kontre. N ap kontre, ok? Yeah. Eben, se te yon plezi, se pa sèl mwen ki sou liy nan, m ap ba yon lòt pase. Enben ok, pa gen pwoblèm non men. M kontan tande w wi brother. Ase mwen ti patnè t ap mande pou ou. Ya, ya, ya. Salye misye a yo. Big up, brother. Enben ok men, pa gen pwoblèm. Ciao, ciao. Ok, m te kontan, m te kontan resevwa apèl la men. Enben ni mwen tou atis pa m. Dakò men. Se jèn sou tou ya la men, sou sa e Black te rele, paske gen plizyè moun k ap rele toujou. Se jan nou wè la. M pase wè nou vin pale avèk nou. Blaya sot rele. Blaya sot rele, Blaya sot rele. Se mwen gen moun ki ta rele m toujou. Oh. Alo? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm wi bèl madanm, e ou menm? Mwen byen wi gras a Dye nou pa se Laura Juliette. M rele la nan live lan paske gon bagay m pa apresye nan travay nap fè a. Sak pase menm? Paske m pa janm wè nou m pa janm wè nou live fasil epitou m pa wè ke nou travay sou chanèl la ankò. M ta renmen konn sak pase tou sa. So ou konn bagay yo. So m panse ke sa pa se pa fòt mwen. Nou konn bagay yo. Nan ap prepare bagay toujou. Se sak fè ou pa wè nou. Men ou wè jodi a m fè tout mwayen posib m fè nou wè m jodi a kanmenm. Sa fè lontan nou pa wè m. Ya m pa wè w tou, m pa wè w nan sou chanèl yo prèske. Ya ou konn bagay yo men nou gen pou n retounen pou n ap frape. Enpòtan wi. M ta renmen sa. Ya. So se sa sèlman, se sa sèlman ou t ap di ou pa t ap salye kèk moun? Wi m ap salye lòt moun ki deja sou live lan e ki toujou abòne ansanm avè nou, konprann, ki toujou pataje tou sa. Ok. Ki ap swiv nou. Ya, men ou pa gen kèk atis ou ka salye nou? Tankou ou menm m ap pale avè w la, se Maestro Fòkè. Ya. Maestro Fòkè, avèk, m bliye non atis li wi, men se Ti-Lik. Ok, Louko. Pou sa. Avèk anpil lòt toujou. Yeah. Bèna. Ok. M bliye non atis la, aliyas la. Yeah, so depi w di Bèna, misye ap tande la, wi. L ap wè. Yeah, l ap di m voye sa, l ap banm voye salye paske m pa tande l menm ni m pa wè l tou. Ok. Sou chanèl la ditou. Ok, so, ki, ou, sèm, ou voye felisitasyon, ou voye salitasyon pou tout moun ki sou gwoup la? Tout moun ki. Yeah, m voye salitasyon e felisitasyon pou bon travay n ap fè malgre m wè nou pa prèske travay ankò. Ah, ok, ok, ok. Sa vrèman fè m plezi. Dèske w rele a. Dakò, pa gen pwoblèm. Ben ok, m te byen kontan tande w wi. Ok, mwen menm tou. Ben ok, bye. Pase bòn jounen. Ok, ok, pa gen pwoblèm. So, wè. Di yo pa wè mwen y ap ekri anba nan videyo lè m lage yon videyo ki sou aje a sou chanèl mwen. Mwen y ap mande epa ou pa wè m, epa ou pa ay. Jodi a m di so, m deside pou m monte yon ti live pou m pale avèk nou. Pou m pran kèk fanatik, pou m pale ak kèk fanatik. Se gen moun mwen k ap rele m. So, sa e Juliette Laurent ki te rele. Tout sa men. Donk gen moun k ap panse avèk nou. Gen moun k ap panse avèk nou. Ou konprann? Se konsa, so moun yo ap di so yo pa jwenn nou, yo pa wè nou, but e sa k pwoblèm nan. Men kanmenm nou gen pou nou. Yo! A gen la? A ou konnen nou nèg koze. Ou konnen men tout bagay anfòm wi men. So ou konnen moun yo gen yon bèl moman men yo pa wè m so fò m moute rezo a mwen m fè yon live pou mwen men. Pou moun yo ka wè m ke gen kèk bagay pou m ka pale men. Sa enpòtan wi men paske gen kèk moman mwen pa like la tonbe men. Yeah men so men kanmenm men gen bagay k ap prepare so ou konprann. L ap vrèman bon wi men n ap ret tann. Yeah men apre sa menm kòman bagay yo ye papa? Sa k regle menn? Ou konnen nèg sou tounen n ap swiv may k ap mete. Se konsa ye menn. Men fòk ou fè yon moun yo konnen kiyès k ap pale a papa. So rele anba live la. Beto G men. Beto G. M panse ke gen moun ki ka konn Beto G. Depi w konn gade video a Yeah m panse li fasil pou kèk moun konnen. Yeah so Beto G menm men kisa w fè menm papa? Ou konnen kounya nou pa frape. Nèg ap swiv men nap tann pou n wè kòman sa ap ye. Ok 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 men se vrèman enpòtan wi men. Wi frè. Men ki ou pa gen kèk moun menm wap salye menm paske m wè gen plizyè moun kap rele m. So ou pa gen moun ou tap salye non menm. Tap salye tout staff la nèt. Ok men kiyès ou pa gen okenn bagay ou ka voye moun al follow Tout sa menm. Non, yo ka swiv, yo ka toujou swiv channel la. Ok. Yeah men, so se sa sèlman ou t ap di men? Yeah frè. Ebyen ok bro, pa gen pwoblèm non men. Monchè m te kontan tande w wi men. Ok brother, pa gen chalè. Ebyen ok bro, Bertho G men. Yep. Ok bro. So se jan nou wèl la, so gen plizyè moun kap rele m, but m pa ka fin kenbe moun yo twòp pou m nan pale avè moun yo, sa e Bertho G ki te rele, ki tap met avi pa l. Nou konprann? So m pa konnen pou kounya kiyès kòk ta vle so pase tou. Nou ka toujou rele m. Paske m gen yon nimewo ki tap rele m la men m pa wè kiyès. Nou konprann? N ap travay. Gen travay k ap vini. Tout sa. Nou gen bagay k ap vini. Moun yo ret poze, ret fidèl. Gen bagay k ap vini. Ou konprann? Gen bagay k ap vini. Sondji, yo salye Sondji, yo salye tout moun nèt nan staff la, an jeneral man. Salye tout moun. Yo! Ah, ou konnen nou poze. M pa tande w papa, m pa tande w menm sou chanèl ou a, m pa wè anyen, m pa konn sa k pase w. Di m depoze a non, kòman ou gade sa kounye a? Ah monchè ou konn bagay yo menn. Ou konnen ou konn kijan staff la ye. Ah monchè men si m gen moun nan pèp la se Kojak e ou konn men paske m pa sou chanèl ou a m pa wè anyen paske ou konn Kojak chak semèn menn. Mwen gade men m di m di banm moun reyaji a jodi a m konn kisak pase menn. Yeah man, so ou konn bagay yo men, ou konnen lè kòmsi ou pa nan menm tèritwa avèk tout nèg staff yo men, so se jis yon ti pwoblèm men, yon ti pwoblèm teknik ki pase ki fè ou pa wè m, e ou pa wè okenn moun tou bro. Men m panse ke men. Ah monchè men, pa manti, si w wè pi mwen pi fo m ba l vag men, si w wè mwen pi fo ba l vag men, ou pa sipoze ba l vag tou, ou konn sa m di la, m panse ke lè w ap travay la m renmen l men, paske m fanatik ou men, m toujou ap abòne, m ap like, m ap kòmante, m ap pataje bro. Paske Ou se alye m, m fanatik tout sa wap fè yo men. Ok baz men yo sa fèm sa fèm plezi anpil wi men e ou banm ou banm ankourajman poum travay plis men. Bon sa m di la pa men sim pa ka rive men m ta renmen m ta renmen pou rive men bon sa m di la m ta renmen pou rive lè sa lè on kou wap di a map pale de aji a map di a wap tande wap pale de pipo wap di a pipo son nèg ki te toujou Kenbe la tout sam konn ap fè epi mwen te toujou pataje video m yo epi abone like video kite komantè ou konprann la. Yeah. Mwen renmen sa men map toujou pale janm toujou pale de ou map toujou pale de ou plis paske si tankou pwojè a kem bal vag e m fè yon ti kanpe. M pa dakò pou menm pou ta fè yon ti kanpe. Ou konprann? Ok. M ta renmen pou ta rive anvan m. Aprè lè w fin fè yon pakèt bagay, tout bagay yo kòmanse fè ou konprann? Ok. Ya, paske m ta renmen sipoze ke wè Wanito vag la, lè sa ou te sipoze moman ki te pase yo. Paske ou gade jan nèg yo antre la, nèg yo pa reponn nan. Yo kenbe grenn nan. Se pou vag la vin di nèg sa yo se pa kenbe grenn nan, yo kenbe lemond. Ou konprann sa m di w la? Ok. M ta renmen retounen, retounen, si ou te kapab, ou di mond lan pou vag la vi, di nèg pou yo. Ok, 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 man. Yo, sa vrèman fè m plezi. Ya, patnè m, se konsèy sa m te pote pou ou, ou konprann? Yeah. So, bon, ou pa gen kèk nèg nan staff la ou t ap salye non? Kèk moun nan staff la? Kèk moun pòt ou gen alye oubyen si ou gen kont tou, ou ka voye moun al abòne avèk. Bon, m ap jere sa yo, ou konprann? E m ap tou di, m ap tou pale direktè Solon, direktè Solon, Watson Dorneville, E m ap tou di yo sa paske yo toujou renmen al pase chanèl AG a epi al abone, pataje. Men Leko, afè pa m toutan. Yeah. Ok, ok. Men ou pa la, ou pa, ou, ben, pa gen pwoblèm non baz. Men m t ap jis di w èske ou pa gen kèk moun pèsonèl ou t ap salye sou, nan gwoup la, nan AG a. Bon, nan ale a m m ap salye radyo se radyo Barista li, m ap salye AGA Production, m ap salye Watson Dorneville, Solon, direktè Solon ke m salye l, ok. Ah, ben ok baz, pa gen pwoblèm menn. Dakò, pa gen pwoblèm Lita. Ok bro, m kontan tande w wi menn. Yeah. Ok, so, bon m fin pale paske m pa vle video a twò long pou m ka so fini. Bon, so, pou wè nou pa wè m nan AGA Production, se pa la m pa la, m la. Men m jis poze, m ap gade tout bagay k ap pase. So, nenpòt bagay yon moun ap fè, menm travay w ap fè, so, ou gen yon lè ou pran poz. So, kanmenm, konsa tou, ka gen dwa ap travay ou pran poz, jis se yon poz m pran. Èske nou konprann? So, jodi a m di se yon reyèl plezi men m di. Pase lè m lage videyo oubyen swa yon videyo ki te sou AGA m lage sou kont mwen, gen moun k ap mande m, e pa yo pa wè m, e pa yo pa wè m sou AGA, e pa m pa lage videyo. So, m la. M la. M pa pou di m pa la ankò, m la. So, e poutèt sa, m oblije fè live sa, m pase pou m fè nou. Pou m fè nou konnen. So, m pap twò tèlman rete paske m pral ale. M pa vle sou live la twòp. Twòp. Bay m pa tap fè pil pale anpil. M te vin jis vin wè nou epi m te pran kèk fanatik ki tap rele m. M ki tap fin pran yo. So, m ap voye salye tout moun AGA Production, tout moun ki nan staff la, medam yo, an jeneral, ki nan staff la avèk ti mesye yo, chapo ba. Sondji, atis pam, so, Louko tou, Kem, Lucas, so, se nou, tout nèg yo, Mac Love, Ana Laura, fanm dezòd la tou, son aktris men, so, ki vrèman kòmsi konn kijan men lè lap jwe li gen prestans men, se yon moun te ka pase kontra avèl. Ana Laura tou men son moun ki sot depi anba anba avèm, ki te la depi avan avan avan. Tout medam yo, Ana Laura, chapo ba pou ou. Paske nou soti tou ba, tou piti, nou rive nan nivo sa. Ou konprann? Louko, Lilik, tout nèt. Avèk sa m pa site yo tou. Ou konprann? Kiyès ankò? So te gen Maurice tou. Nèg pa m. Malgre kanmenm menm si nou pa, nou, kòmsi pou le moman kounye a men nou pa stil, kòmsi pawòl yo pa stil kole pou n ta pale. Ou konprann? Men m salye w bro. Èske w konprann? Bèna. M salye Bèna. M salye Bèna. Ti Djou. Kiyès ankò? Gen moun toujou wi. Ah. Dashline. So, gen moun, si m, paske gen moun yo menm, gen anpil moun, gen anpil moun, gen, kòman rele l ankò, so, m bliye non yo, gen Top Bri, ou konprann, gen Top Bri, gen Top Bri tou, paske gen moun k ap ekri m, byen domaj m pa ka mete ekri yo nan live la. Gen moun k ap eseye rele m tou. Mwen, m pa konn si se apèl yo tou k pa ka pase. Nou konprann? Pase nou pa ka, nou pa tande m jis di, ah, oh, ban m fè live sa pou m wè. Pou m fè moun yo wè m, pase m la, m pa lage nou. M la moun yo, m la, fanatik yo. Nou te, nou manke m anpil. So, e pa, m, lè m ap gade ti kòmantè nèg ap di, hey, travay w ap fè a, li vrèman bon. Pi lè yon nèg pèdi tan l ap gad videyo, se paske videyo a enterese l. Ki fè l ka gade videyo. So, sa vrèman fè m plezi ti prepare live sa. M pa pou di m te prepare l non, but m wè moun ap ekri anba kòmantè nan videyo, ap di e pa yo pa wè l. M oblije fè videyo sa pou m reponn kèk moun, pou m te ka pran kèk fanatik tou. Nou konprann? M swete n ap enjoy avè live la. Nou konprann? M swete n ap enjoy. M swete n ap enjoy avèk live la. Nou konprann? M swete n ap enjoy avèk live la. M pa konnen, m rete yon sèl grenn moun nan pou m pran la. Depi m pran sèl grenn moun nan epi m fini. Paske m pral ale. Yeah, lè n ap fè ti kòmantè sa yo, sa vrèman fè m plezi anpil anpil. Nou konprann? Yeah. Motive. Mwen motive. So pa, bon wè pou Louko, m pa ka kache di nou, gen yon pakèt nèg sou Louka. E se, m pa, si m, si m nan site non moun, m pa nan site lòt non moun yo. So, ka genyen tankou jalouzi. So, tout moun nèt an jeneral, everybody. A menm ke m ta, m ta rive nan yon nivo, nan nivo m rive a, m pap janm bouke di yo, se yon, yon, kòmsi, yon ankadreman men, se yon ansanm, ansanm nou fò. Paske yon sèl moun pa t ka rete devan yon kamera pou l ta, pou l ta fè yon bagay, e pa pase l pa t ka pase non, men yon sèl moun pa ka konble yon piblik, pa ka satisfè yon piblik. Yon sèl moun pa ka satisfè yon piblik. So se yon ansanm ki satisfè yon piblik. M gen fanatik, Louko gen fanatik, Lucas gen fanatik. E pa tout moun ki renmen m. E pa tout moun ki renmen Lucas. E pa tout moun ki renmen Louko. Èske nou konprann? Se antre moun sa yo ki renmen len renmen lòt ki vin ki vin pwomèt men fòkè jounen jodi a. Èske nou konprann? So m pap bouke so salye manman m ak papa m tou. Ki fè m gen konesans ak bòpè m tou ki ban m konesans pou jounen jodi a m ka yon reyalizatè ki fè m ka yon reyalizatè so m ap travay lontan depi depi gen defwa yo moun yo pa ka gen bagay moun yo pa konprann wi gen bagay moun yo pa konprann. Gen defwa m konn pral travay. Tout minwi, tout inè, dezè, m poko m poko dòmi non. Je m nan nan konpitè la. M ap travay videyo. Gen defwa menm konn rive yon lè, menm pa ka menm vit telefòn menm pa ka mache. Menm pa ka mache vit telefòn menm. Sa vle di, se yon bagay w ap redi pou yon bagay ou vle vin ye demen. Tout moun k ap travay, travay pou, pou, kòmsi travay pou, travay sa w ap travay la pa dekouraje. Menm si w te ka vin, depi w, men, wè, nenpòt moun k ap fè yon bagay, fòk ou jwenn kritik pou w avanse. W ap toujou jwenn moun k ap di ba yo, ey, ba yo pa bon. Ok, l pa bon, men pa kanpe nan wout, frape. So nou ka gen dwa pa wè m. Se pa vag m bay pou sa. M poze. W ap wè lè m ap moute, m ap moute a volim. E m di sa, pa gen jan nan yon nivo m rive. Si m ap satisfè tèt mwen avèk yon bagay, pou staff la pa satisfè l tou. Fò yo jwenn ladan l. M pa bezwen konnen si yo te gen enèji yo ladan l, si yo pa t gen enèji yo ladan l. Pou mwen menm menm, ak konsyans pa m, mwen menm, fò yo jwenn, fò yo rejwi nan mwen menm menm. Ou konprann? Fò yo rejwi nan mwen menm. Ou konprann? Yeah, fò yo rejwi. An, son, m ta engra men. Si kòmsi jounen jodi a, si m ta rive yon kote oubyen m ta di, ey, men m ap manje gras avèk sou travay m te konn fè. M ap fè kòb avè l. Pou m pa ta di konsa, hey, pou m voye je sou nou. Non. Sa p ap janm fèt. Gen moun ki toujou mete lòt panse negatif nan tèt yo, men mwen menm bagay sa pa nan panse m. Ou konprann? Bagay sa pa nan panse m. Panse negatif la pa nan tèt mwen. Pozitif. Nou konprann? E pa blayi a la. Blayi a pa la. Tout nèg sa yo menn, tout alye sa yo. Yo, m chonje nou mesye, m chonje nou. E pa chonje m pa chonje nou, m chonje nou mesye. Nou konprann? Men m poze, m ap gade yon pakèt bagay m wè, m ap gade m wè. Nou konprann? Wi, e jan w di l la menn. Jan w di l la. But nou pa gen pil pale anpil n ap fè. Epi tou, gon, se gade yon atis m t ap bliye m pa salye mesye. Falove. Falove se yon gwo bout atis tou, aktris. Yon gwo bout aktris. Falove, Louna, Dashline, Chnely, Ana Laura, tout fanm yo nèt, m salye tout nèt. Fanm dezòd la tou. Ya. So m pa m gen m pran dènye moun. Apre sa pou m ale paske m pa prete m pral ale gaz. So toujou fokis, toujou abòne, toujou gade videyo nou lè m lage kontni. Toujou pataje, toujou like li. Se yon bagay k ap enterese nou anpil. Lè nou kite ti kòmantè yo tou. Sa vrèman fè m plezi. Nou konprann? M renmen nou anpil guys. So, si gon moun k ap rele m, se jis rele m rapid paske m pral ale. M p ap rete ankò. Sa vrèman fè m plezi anpil jodi a m avèk nou. M kontan anpil guys. So toujou pataje, abòne, like, kòmante. M pap bliye salye manman m, Josianise Dorcé. M pap pè salye so papa m, Wakel Perceval. M pap pè salye tout fanmi m nèt an jeneral, tout moun mwen, tout antouraj mwen, tout zanmi m nèt. Mwen te kontan avèk nou. Bye guys. M panse ke nan wè nou nan pwochèn videyo ankò paske m gen travay k ap prepare. Lè m ap monte, m ap monte an volim. M p ap monte pa ti kras paske m ap monte an volim. Si nou pa renmen, m tris. Pa enkyete nou paske m la. Nou konprann guys? Bye, m te kontan avèk nou guys.